Si se premye fwa ou ap koute m, ou byenvini. E si ou te deja la depi yon bon moman, mèsi paske ou toujou pran tan pou koute, reflechi e grandi ansanm avè m. Jodi a nan videyo sa, nou pral pale de jèn ventèn yo. Nou pral pale de konfizyon, de presyon, de sa anpil jèn ap viv an silans. Si ou nan ventèn ou epi pafwa ou santi ou pèdi, pa paske ou pa eseye, men paske lavi a pa klè, menm lè ou fè tout sa yo te di w fè, videyo sa se pou ou. Gen jèn k ap souri chak jou, men anndan yo y ap goumen ak yon tristès yo pa ka eksplike. Yo pa pare pou yo rele sa depresyon, men yo santi yo fatige, yo konfonn e yo santi yo poukont yo menm lè yo nan mitan moun. Nan ventèn yo, ou pa timoun ankò, men ou pa santi w granmoun tou nonplis. Paske tout moun ap mande w, kisa w ap fè ak lavi ou? Men pèsonn pa janm mande w, kijan kè w ye vrèman? Jodi a, mwen pa vin jije, mwen pa vin di ou prese, men vin chita ansanm avè w pou nou pale de konfizyon, de presyon, de depresyon ki pa toujou parèt, ak kòman pou w pa pèdi tèt ou pandan ou ap chèche. Si w te janm santi lavi a twòp pou ou, si w te janm santi ou ap kenbe tèt ou jis pou w pa lage, jodi a mwen vin di w, ou pa fèb, ou pa anreta, ou pa brize. Ou ap viv nan yon etap kote ke anpil moun pa janm aprann pale de li. Laj ventèn yo pa yon laj kote ke lavi a toujou kraze nou avèk gwo evenman. Men se toujou ti presyon yo ki ap akimile. Presyon pou pa fè erè, presyon pou gen direksyon, presyon pou reyisi vit, presyon pou fè bon chwa, presyon pou pa tounen dèyè. Men verite a se sa, laj ventèn yo se yon laj kesyon, se pa yon laj repons. Se moman w ap dekouvri kiyès ou pa ye ankò. Se moman w ap dekouvri sa ki pa mache pou ou, sa k ap mande pou ou chanje. Konfizyon an, li pa ènmi ou, li se envitasyon lavi a pou ou vin pi konsyan. Kijan konfizyon vin tounen fatig mantal? Lè ou pa konprann sa ou santi, lè ou kenbe tout bagay anndan, lè ou ap souri deyò, men ou ap panse twòp anndan, fatig la kòmanse. Ou fatige reflechi san solisyon. Ou fatige konpare tèt ou ak lòt moun, eseye parèt fò, fè kòmsi tout bagay anfòm. E pafwa, sa pa parèt tankou depresyon. Li parèt tankou pèdi enterè, pèdi motivasyon, izole tèt ou, pa gen enèji menm pou sa ou renmen. Depresyon pa toujou se lè w kriye, pafwa se silans. Rezo sosyal fè nou kwè tout moun gen plan, tout moun ap reyisi. Tout moun kontan. Men nou konpare dèyè sèn pa nou ak sèn piblik lòt moun. Sa kreye santiman ou pa sifi, presyon pou kouri, krent pou rate lavi. Ou pa rate lavi w, w ap viv li nan ritm pa w. Nan ventèn yo, anpil moun rete nan relasyon ki fè yo mal, chanje tèt yo pou yo pa pèdi moun. Viv pou valide pa lòt moun. E ti kras pa ti kras, yo pèdi kontak ak sa yo santi vrèman. Lè ou pa tande tèt ou, lavi vin lou, pa paske ou fèb, men paske ou ap viv kont sa kè w bezwen. Kijan pou w pa bay tèt ou plis pwoblèm? Ou pa oblije gen tout repons yo kounye a. Ou pa oblije swiv chemen pèsòn. Ou pa anreta, ou pa dèyè. Chwazi pale avèk moun ou santi ou an sekirite. Viv etap yo, pa sote yo. Koute kò ou, koute emosyon w. Si ou nan ventèn ou, epi ou santi lavi a lou, sonje sa. Ou pa pèdi, ou pa poukont ou. W ap grandi, e grandi konn fè mal an silans. Si ou ap koute sa kounye a, Mwen vle ou pran ti moman sa a, pa pou reflechi sou lavi a, men pou respire ladan l. Si ou konfonn, sa pa vle di ou fè erè. Sa vle di ou ap grandi, ou ap chèche verite pa ou. Ou pa bezwen kouri dèyè lavi a. Li pa ap kite ou dèyè. Ou pa bezwen vin yon lòt moun pou ou vin ase. Gen etap ki pa gen bri, men ki fòme ou pi plis pase sa ki fè bri. Si jodi a lou, pa panse se konsa lavi a ap toujou ye. Sa w ap viv la se yon sezon, pa idantite ou. Fè tèt ou pasyans, pale dous ak tèt ou, e sonje sa, ou pa an reta, w ap grandi. E grandi se youn nan bagay pi kouraje ou ka fè. Ou pa oblije gen tout bagay klè pou ou sou bon chimen an. Si ou nan ventèn ou epi lavi a an konfizyon, lavi a lou, oswa fatigan, sa pa vle di ou pèdi. Sa vle di ou ap aprann, e aprann pafwa fè mal an silans. Pa prese ak tèt ou. Pa konpare chemen ou ak chemen pèsonn. Sa ki pou ou ap vini nan ritm ki bon pou ou. Pran swen tèt ou, pale dous ak kè ou. Sonje, ou pa an reta, ou pa pèdi, w ap grandi. Si podcast sa a touche ou, tanpri pran yon ti tan, abone ak chèn nan, like, pataje l avèk yon moun, yon jèn ki nan ventèn ki ta vle tande mesaj sa jodi a. Sa ede mesaj la rive pi lwen e li pèmèt nou kontinye kreye espas sa ansanm. Mèsi paske w te la ansanm avè m, mèsi paske w t ap koute m. N a wè nan yon lòt videyo. Bye!